Ou menm k ap chèche yon pitit, ou bezwen konnen sik manstriyèl ou, peryòd ovilasyon ou, kilè pou w fè bagay pou w tonbe ansent. Rete branche pou w kapab konnen kilè ou kapab fè sa. Tout moun, sa k ap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen rantre ladann, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. E ou menm k ap gade lontan ki poko janm abòne, kisa w ap tann? Peze bouton wouj la, abòne. Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo konsèy pou pa janm rate l. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Ban m kite w avèk ti bout intro m nan, n ap wè talè konsa pou plis detay. Vwala, gen anpil nan nou menm fanm k ap goumen e k ap soufri anpil e moun ap rele nou manman milèt akoz nou pa ka anfante yon timoun. Jodi a, Doudoune Life pote anpil konsèy pou ou ki kapab rive mete w nan yon plas pou anfante yon timoun. Swiv konsèy sa yo e tande avèk atansyon, eseye yo pou kapab ou menm ki nan soufrans lontan pou kapab jwenn yon solisyon. Tout bagay fini, konsèy mwen pote pou nou, pou ansent, men kèk bagay pou plis peye atansyon. Fòk ou asire w ou pa gen kis oubyen sa yo rele fibwòm ou gen nan vant ou a. Lòt bagay ankò pou asire w, fòk ou konnen sik manstriyèl ou. Fòk ou konnen sa trè byen antanke fanm e e pa tout fanm ki konnen sa souvan. E gen yon lòt bagay ankò fòk ou konnen, Peryòd ovilasyon, fòk ou konn kilè w ap ovile chak aprè règ lan chak mwa e fòk espèm mari w pa fèb osi pou kapab arive ansent paske koz la kapab nan tou de bò, li kapab nan bò fi a, li kapab nan bò gason an san ke ou pa rann kont. Egzèsis sik manstriyèl ou. Ok ou kapab konnen plis toujou. Pou fanm ki pa kapab kontwole règ yo, peryòd ovilasyon yo ak jou ovilasyon yo. Sa fasil, gen moun ki pa ka kontwole kilè règ la vini e kilè l fini kòmsi moun nan jis pa peye atansyon, li pa ka kontwole anyen nan règ la e règ fi a, fi a sipoze kontwole l, fòk li kontwole ovilasyon an kanmenm, si ou pa ka kontwole l nan tèt ou, panse tèt ou w ap varye pou kontwole l, ou kapab itilize yon app sou telefòn ou pou mete tout bagay sou telefòn nan, a chak fwa lè a rive, mete l sou yon alam pou telefòn nan sone pou l jis kapab montre w kilè sa fèt avèk kilè sa pa fèt. Tout sa m sot di nou yo la fòk nou vrèman peye atansyon, ou sipoze tcheke doktè pafwa e malgre ou se yon jèn kòmsi selon jan règ ou vini chak mwa, fòk ou peye atansyon avèk kijan règ la ap vini chak mwa ok. E gen lòt bagay ankò ou kapab fè ok, tout fanm bezwen l yo menm pou yo kapab ansent. Si ou gen règ ou jodi 7 fevriye a pa egzanp, epi la Ou vin genyen sik manstriyèl ou ap se 30 jou paske ou deja genyen 7 fevriye, ou deja kontwole sik manstriyèl mwen ap vin 7 jou. Peryòd ovilasyon an kapab vini se 21 nan menm mwa fevriye sa, jiska 25 fevriye paske se konsa pou l ye. Jiska 25, ou kapab still ap ovile. Ovilasyon pou fi a kisa l ye aprè règ la, ou kapab santi w ap degoute yon ti dlo blanch. Sa depan yon ti glè ok, se sa ki ovilasyon w aprè règ ou. Prensip ovilasyon an se 23 fevriye, se menm 23 fevriye a jou a li ye, se nan mwa, kontwole l pa mwa, kijan w genyen l nan mwa e kontwole ovilasyon, kontwole sik manstriyèl ou kijan sa vire pou ou menm lè ou gen règ ou. E gen yon bagay si w pa ansent, w ap wè règ ou nan mas. Ou ka wè règ ou 8 mas, ou ka wè l e 10, ou ka wè l 9. 8 mas, se jou pou w wè règ la. Si w pa wè l, se ke ou ansent. Si w pa ansent, si w pa ansent w ap wè règ la nan mas ki se 8, e si w ansent ou p ap wè règ la, ou kapab kontakte doktè pou konnen si w ansent tout bon vre. E ou kapab wè sa, ok, si w wè règ ou 4 fevriye, epi ou gen sik manstriyèl ou 28 jou. Sa fasil pou yon moun kontwole paske se nan menm mwa, se jis lòt. dat, lòt chif l ap ye pou fi a kontwole règ li. E si w mete tout bagay sa yo an aplikasyon, w ap konnen vrèman vre kilè w ap tonbe ansent dirèkteman. W ap di, a, vwala, moman sa, mwa sa, oubyen w ap fè tèl bagay epi pou w tonbe ansent. Se sa k fè gen anpil fi, sa konn rive nan mari a tou, jan m sot di oparavan, petèt spèm mari w kapab fèb, ou kapab chèche dè medikaman, remèd fèy ki pou remonte li, oubyen ou kapab wè doktè tou si w vle, paske se de opòtinite ou genyen devan w, swa w ale wè doktè pou mari w avèk mari a pou yo kontwole, pou yo ba l medikaman ki pou remonte li. Lòt bagay ankò, peryòd ovilasyon ou se 16 fevriye jiska 20 fevriye. Se konsa l ap ye. Se konsa pou kontwole l nan menm mwa fevriye a si ou genyen l, ok? Jou prensip ovilasyon kapab 18 fevriye, sa depan nan lè ou genyen nan mwa a. Ok? Si ou pa ansent lan, w ap wè règ ou 3 mas. Sa se klè. Dat pou dat, jou pou jou, jan granmoun yo konn di a, w ap wè l 3 mas. E gen yon lòt bagay ankò, si ou wè règ ou 31 janvye epi ou gen sik manstriyèl ou. Sa depan, si m gen règ mwen pa egzanp 31 janvye, epi ou gentan konn kilè w ap gen sik manstriyèl ou. Se jou pou jou, dat pou dat, lè pou lè pou kontwole l, e anpil fanm fè erè nan sa. Epi mwen te jije bon pou m te jis pataje sa anpil fanm. Mwen te fè yon videyo deja sou lòt chanèl mwen ki se Doudoune Black Haitian. Gen anpil moun ki te ap mande m de enfòmasyon e mwen t ap pataje sa mwen te konnen avèk yo. Mwen te di yo se jou pou jou, dat pou dat. Pa egzanp, ou fin gen règ ou 31 janvye, peryòd ovilasyon w ap gentan konnen kilè l ap vini, ki ap 16 fevriye jiska 20 fevriye. Se jou pou jou, dat pou dat pou kontwole yo, pou konnen kijan sa ap fèt e kilè, ki moman ou ka tonbe ansent pou pa twò twomatize tèt ou, paske lè ou twomatize tèt ou, sa kapab pèmèt ou panse ou ansent anndan ou menm, poutan ou pa ansent, e sa kapab ba ou anpil sentòm. Pa egzanp, w ap vomi, w ap krache, ou pa ka pran sant anyen, epi ou pa ansent tout bon vre. Lè ou wè doktè, doktè ka fè w konnen ke ou pa ansent. Kisa ki koz sa? Mwen te pale sa nan yon videyo m deja. So, kisa ki vin plis koz sa? Se paske ou mete sa nan panse w, li aji sou ou menm, sou kò a, ok? Ou menm k ap chèche fè yon timoun tout bon vre, ou bezwen konnen bagay sa ki se premyeman sik manstriyèl ou, peryòd ovilasyon ki se dezyèm bagay, e kilè pou fè bagay pou tonbe ansent. Se la m ap mete fen avèk ti videyo sa, se konsèy sa yo mwen te pote pou nou, se sa mwen te genyen pou nou. Si nou ta renmen konnen plis bagay de sa, e mwen fè yo sou Doudoune Black Haitian, w ap jwenn lòt videyo sou chanèl sa. Si ou ta renmen konn plis toujou de fanm, de sa ki nan kò nou, pa egzanp, règ, vant fè mal lè w gen règ ou, kisa w ta renmen konnen, fè m konnen nan kòmantè la, e m ap fè l pou ou. M ap di nou, bye, se te Doudoune Life, enjoy, pa bliye kite yon ti kòmantè, ok, like, epi pataje.